Lapè Bondye avè w, ou menm ki gen opòtinite sa maten an, ou tande mesaj sa ke nou pral pataje avè w la, kote Bondye revele nou sa ki gen pou rive trè byento. N ap pwofite opòtinite sa pou nou li pou ou nan Joël 2 vèsè 28, 29, 30. Kote pawòl Bondye di, Aprè sa m a vide Lespri mwen sou tout moun. Pitit gason ak pitit fi nou yo va bay mesaj m a ba yo. Granmoun nou yo va fè rèv, jèn moun nou yo va gen vizyon. Wi, lè sa m a vide Lespri m sou tout moun. Ata sou tout moun k ap travay lakay nou, fi kou gason. M a pral fè mèvèy parèt nan syèl la ak sou latè. Va gen san, dife ak gwo nyaj lafimen. Enben, zanmi m, Bondye revele m nan yon revelasyon, zanmi m k ap tande m nan moman sa a, kote ke li montre m yon bagay k ap pase nan syèl la, yon bagay k ap pase nan syèl la, epi tout moun sou latè leve zye yo anlè, tout moun sou latè emu, yo sezi, yo etone pou yo wè sa k ap pase. Y ap tranble, paske Bondye fè manifeste prezans li nan syèl la. Enben, mwen menm nan moman m gon gwo bib nan men m, gwo bib sa ki nan men m lan zanmi m k ap tande m, e m ap fè yo konprann, m ap di yo e ke se pwofesi a k ap akonpli. Mwen ouvri gwo bib la nan men m epi m ap di yo se pwofesi a k ap akonpli e sa poko anyen. Se pwofesi a k ap akonpli. Nou wè anpil pèp sezi, anpil e tande mesaj la epi yo bay moun priye pou yo, yo repanti. Anpil tou, konprann, rive remèt Jezi Kris lavi yo. Zanmi m k ap tande m, mes frères et sœurs bien-aimés, ebyen, lòske Bondye ban m mesaj la, ebyen, m ranpli di Sentespri sou kabann nan. Li ban mwen a minwi. A minwi li ban mwen nan, m ranpli di Sentespri, m ap kominike avèk Letènèl. Zanmi m, se yon esperyans ke m pa gen dwa janm bliye nan vi m. E m vin di w maten an, se sa Jezi vin di w. Jezi vin di w ke l ap retounen Jezi Kris nan pòt la. E zanmi m, nan menm revelasyon sa a, mwen aprè m ap pale avèk pèp la, m ap konseye yo pou yo pran Jezi Kris, lòske tout bagay fin fini, mwen wè ke yo pa valorize levanjil la. M ap pale avèk yo, lòske yo fin wè bagay la parèt nan syèl la. Aprè yon ti tan sa vin fini, m wè m pral pale avèk yo, m ap esplike yo kòman Jezi renmen yo, kòman Jezi ap retounen, kòman Jezi vle ba yo lavi ki p ap janm fini an. Ebyen, kisa k pase, mes frères et sœurs bien-aimés? Se ke yo pa valorize pawòl la. Yo pa valorize sa m ap di a. Se menm jan avèk tan Noye. Noye fè plis ke 100 tan ap bay pèp la levanjil, ap di pèp la repanti. Ebyen, pèp la pa vle repanti. Y ap pran plezi yo. Y ap viv dan inyorans. Ebyen, lè jou a rive, anverite y ap chache frape pòt ach la. Anverite, anverite, li te gentan twò ta. Pa kite jou bare w. Pa kite ta bare w deyò. Se pran Jezi Kris, mete nan lavi w. E m pral di w yon pawòl maten an, ou menm k ap tande m, pòt lagras la prèske fèmen. E Bib la esplike, e gon moman k rive, se Letènèl ki te fèmen pòt ach la. Yes, pòt ach la, se Letènèl ki te fèmen l. Yes, e lòske Bondye fèmen yon pòt, pèsonn pa ka ouvri l. Lòske Bondye ouvri yon pòt, pèsonn pa ka fèmen l. Noye te ouvri pòt ach la, se vre, men se Bondye ki fèmen pòt ach la. Lòske jou a gen pou l fèmen, se Bondye k ap fèmen pòt lagras la. Pa kite jou bare w. Pran Jezi kòm sovè w e mèt ou. Jezi vle sove w, Jezi vle ba w lavi. An verite, an verite, yon segond avan lanmò ou ka repanti, men yon segond aprè lanmò ou pa ka repanti. Ke Jezi beni w.